Medam e mesye, kouman nou ye? Mwen salye nou tout. Byenvini nan yon nouvo videyo kote ke nou vin pataje ansanm avè w boulan fèt sen k ap fete pou 4 mas 2026 lan la. Ou menm ki te gade videyo nou pou 3 mas e ke ou te apresye travay lan, ebyen nou envite ou gade videyo sa a nèt pou kapab asire yon kraze bòlèt, pou kapab asire yon djapòt pou 4 mas lan la, ebyen n ap antre dirèkteman nan sijè prensipal videyo an ki se boulan fèt sen k ap fete pou jou an. Ebyen, pou jou 4 mas lan la, nou vin mete limyè sou yon sen ki vrèman enpòtan, ki se sen Kazimi. Sen Kazimi ki se yon prens ki te chwazi viv nan senplisite ak lafwa olye de richès ak pouvwa. Li te renonse a plezi mond lan pou l te swiv chemen Bondye ak disiplin. Ebyen, Sen Kazimi reprezante sajès, fòs enteryè ak detèminasyon pou fè sa ki dwat. Se yon modèl pou tout jèn, pou tout moun nan ki vle reyisi san yo pa pèdi prensip yo. N ap ankouraje w ankò yon fwa gade videyo a nèt paske gen dwa se sèl chans ou pou frape yon gwo lo, pou frape yon djapòt ak boul n ap pataje ansanm avèk ou la. Ebyen, premye boul lan Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk nou pou 4 mas 2026 lan la a, se 50. 50 an ki se boul otorite ak kontwòl, li senbolize matirite ak kapasite pou pran bon desizyon. Se boul moun nan ki gen vizyon klè sou lavni yo. Dezyèm boul lan Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk nou se 48. 48 an ki se boul pwogrè ak avansman, li mache ak moun nan ki travay ak pasyans pou rive nan siksè. Li ka pote stabilite finansyè ak ogmantasyon. Twazyèm boul lan Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk nou se 36. 36 an ki se yon boul sajès ak balans. Li pote enèji refleksyon ak bon jijman. Ebyen, se boul moun nan ki pran tan avan yo aji, ki reflechi avan yo pran yon desizyon. Katriyèm boul lan Sen Kazimi vin nan pote pou nou ki se yon boul kraze bòlèt, frape djapòt, se 82. 82 ki se boul fòs enteryè ak pèseverans, li senbolize batay ki mennen nan viktwa. Se boul moun nan ki pa lage, menm lè presyon an fò. Dènye boul lan Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk ou pou kapab asire kraze bòlèt frape djapòt pa w se 81. 81 ki se boul benediksyon ak akonplisman. Li pote rekòt apre efò, se boul reyalizasyon ak satisfaksyon. Medam e mesye, nou envite ou mete boul sa yo nan fich ou pou kapab asire kraze bòlèt frape djapòt ou. Epi ankò yon fwa, n ap envite ou, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa, paske gen dwa se sèl chans ou genyen pou mwa mas lan pou frape yon djapòt ansanm avèk chanèl pa nou an. Ebyen, si ou pa abòne, ou p ap jwenn chans pou tonbe sou yon nouvèl videyo ke nou gen pou nou poste, ki gen dwa se chans pa w pou frape djapòt, pou frape gwo lo. Sonje bay videyo a yon like, konsa w ava ankouraje travay lan. Ale nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sen Kazimi. Mande l pou l akonpanye w, pou l akonpanye pitit ou, pou l akonpanye mari w nan tout sa ke ou menm w ap fè ki bon pou ou menm pou w reyisi ladan l nan lavi w. Paske nan destine nou, nou pa vini pou nou echwe, men nou vini pou nou avanse. Nou pa vini pou nou pran echèk, men nou vini pou nou fè avansman. Nou pa vini pou nou rekile, men nou vini pou nou avanse. Ebyen, se nan optik sa a, m ap envite w ale nan seksyon kòmantè a, al di Sen Kazimi bòn fèt, epi tou pwofite di nou ki kote w ap gade videyo an, moun ki bò ou ye, nan ki peyi ou ye, nan ki peyi videyo sa a rive sou ou. Ebyen, ann pati dirèkteman ansanm avèk maryaj Sen Kazimi vin pote pou nou. Ebyen, premye maryaj Sen Kazimi pote pou nou, pou mas lan la a, pou 4 mas lan la a, se 50 an pa 48. Ebyen, 50 an pa 48, ki se yon maryaj otorite ki rankontre pwogrè. Ebyen, sa w ap konstwi a ka pran fòs rapid, li ka pran fòs solid. Il suffit ke ou kwè nan sa ke w ap fè a. N ap pati pou dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt, Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk nou. Ebyen, dezyèm maryaj kraze bòlèt frape djapòt Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk nou, se 36 pa 81. 36 pa 81, ki se yon maryaj sajès ki rankontre akonplisman. Se yon maryaj bon desizyon ki mennen nan gwo rekòt. Ebyen, medam e mesye, pa neglije maryaj sa yo. Paske souvan sa ou neglije, se li menm ki toujou fè gwo bagay. Sa ou neglije, se li menm ki toujou frape gwo fwi, ki toujou pote bon bagay nan lavi w. N ap pase dirèkteman ansanm avèk yon loto 3 chif kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Kazimi pote pou nou o mwayen de chanèl ou an ki se Boul Peyanm. Ebyen, premye loto 3 chif Sen Kazimi vin pataje ansanm avèk nou se 548. 548 an ki se yon loto 3 chif pwogrè ak vizyon ki louvri pòt siksè. Ebyen, depi ou kwè nan pwogrè, epi ou mete konfyans ou an aplikasyon, ou mete sajès ou an aplikasyon, ebyen, pòt siksè a va louvri pou ou. Dezyèm loto 3 chif kraze bòlèt frape djapòt Sen Kazimi pote pou nou, se 681. 681 ki se yon loto 3 chif sajès ak akonplisman ki pote satisfaksyon. Ebyen, si ou mete sajès, ou kwè nan sa ke w ap fè a, w a va jwenn nan satisfaksyon. Ebyen, ankò yon fwa, nou envite ou a abòne ansanm avèk chanèl lan si ou poko fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay yon de twa zanmi ou. Ebyen, ale nan seksyon kòmantè a, di bòn fèt Sen Kazimi. Mande l pou l akonpanye w, mande l pou l dirije w, mande l pou l beni w, pou l beni mari w, pou l beni pitit ou, pou l beni madanm ou, pou l beni tout moun ki nan antouraj ou. Konsa, Sen Kazimi ava tande priyè w, la va li kòmantè w, epi la va di w wi, la va fè l, pandan ke l ap ede w genyen nan yon boul, l ap ede w frape yon maryaj oubyen yon loto 3 chif. Ann pase dirèkteman ansanm avèk yon loto 4 chif, kraze bòlèt, frape djapòt, Sen Kazimi vin pote pou nou. Ebyen, premye loto 4 chif Sen Kazimi pote pou nou, se yon loto 4 chif pwogrè. Ebyen, se yon loto 4 chif sajès, se yon loto 4 chif tout tan pwogrè mache ansanm avèk sajès, ansanm avèk akonplisman. Ebyen, loto 3 chif sa a, se 50 48. 50 48, ki se yon loto 3 chif moun serye, ki se yon loto 3 chif moun santi bon. Ebyen, nou envite ou a mete loto 4 chif sa a nan fich ou pou kapab asire kraze bòlèt, frape djapòt pa ou. Dezyèm loto 4 chif nou vin pataje ansanm avè ou, se 36 81. 36 81 ki se yon loto 4 chif bon bagay. Ebyen, ou menm ki kwè nan chanèl ou an, ou menm ki kwè nan Sen Kazimi, mete loto 4 chif sa yo nan fich ou, w a va asire kraze bòlèt, frape djapòt pa ou. Medam e mesye, nou envite ou si w ap mize, fè sa ak tèt frèt, fè l ak konfyans, fè l ak lafwa. Paske se yon sèl bon konbinezon ki ka chanje tout lavi ou. Rete branche, paske sou chanèl la, nou toujou pote vibrasyon ki ka fè w frape gwo lo. Nou toujou pote vibrasyon ki ka fè w frape gwo frap. Nou toujou pote vibrasyon ki ka pèmèt ou kraze bòlèt, frape djapòt.